Bonjou, bonjou nou tout ki la. Bonjou mesye Bobse, bonjou mesye Pierre Enel, bonjou mesye Jesel, bonjou mesye. Depi mèkredi, mwen kite Okay, menm avèk yon ti pitit. Pandan papa m mouri, kounye a la menm, m gon ti frè m ki voye kòb ban mwen. Kounye a papa m t ap plede mande pou mwen. Men malerezman, li mouri, li voye kòb ban mwen pou m vin antèman. Pandan m al antèman papa m, anfen, mwa desanm nan, m al antèman papa m. Aprè pou m retounen. Lè pou m retounen, m pa ka retounen. Epi Matisan te cho. Kounye a la menm, kounye a ti frè m nan di m kite ti pitit la Okay pa al pase Matisan avè l. Vrèman vre m tande l. Kounye a, m kite ti pitit la vrèman. Men se pa li k ap pale. Yo mande m yon papye nan lekòl kote y ap resevwa l pou mwen an, premye bilten, premye kanè l te fè pou Pòtoprens lan. Kounye a mwen monte pou m vin chèche bilten premye kanè an. Lè m rive, lè m fin pran bilten an lekòl la, yo te kite l pou mwen. Kounye a, mwen pase lakay lan pou m al pran kèk choz ke m ap bezwen. Lakay ou se Kwadèboukè. Lè m ap antre e ke mwen wè se nèg ak zam k ap debarase lakay mwen. Mwen tèlman pran di tan, mwen tèlman pran di tan pou m rasanble sa m gen bezwen. Menm siman nou t ap, nou te pral, papa pitit mwen te pral fè yon kote pou l mete nou. Menm siman yo pran, menm siman yo pran, yo pran tout sa n te genyen nèt. Yo pran tout sa n te genyen. Yo pran tout sa w te genyen nan kay lan? Wi, yo pran tout. Menm siman nou te pral koule beton, yo pran. Sèl sab la yo. Èske yo abite nan kay lan? Yo tou rete la? Yo abite nan, yo pran zòn nan, paske gon majistra nan zòn nan, yo te kidnape madanm li. Pandan yo kidnape madanm li an, kounye a yo pran kay majistra. Yo di pèsòn moun pa bezwen pè, nou pa bezwen pè, tout moun ki te kite zòn nan, yo mèt retounen lakay yo. Chak swa se tire. Ki zòn? Kòman l rele? Kòman l rele zòn nan? Dargou 9. Ah, Dargou, ok. Dargou 9. Zòn nan, ki non zòn nan? Dargou. Dargou. Kwadèboukè, Dargou 9. Non, te se depi lè m al antèman papa m nan. Epi, mwen vin kite ti pitit la Okay, mwen te retounen la vin chèche yon papye, premye bilten premye kanè l te fè isi a pou m pote lekòl Okay lan pou li, pou yo te ka aksepte l. Kounye a la menm, kounye a m ap pase, m pase lakay lan pou m ka pran kèlke choz ke m ap bezwen. Kounye a la lè m wè se mesye yo k ap debarase lakay mwen. Ou wè yo menm, ou parèt sou yo, ou wè y ap debarase. Gen zam nan men yo, zam nan koke nan kou yo. Kounye a, yon mesye ki nan zòn nan ki te akonpanye nou, mwen menm avèk yon bèlsè m. Kounye a la menm li di m, ba l al lakay la ansanm avè m pou l wè sa m ka pran. Kounye a, pandan m ap antre, m wè, kounye a m wè mesye yo ap sòti avèk bagay yo. Lè m di, o, e sa e lakay la wi y ap sòti ak bagay sa yo. Mesye k avè nou an di, pa fè anyen, pa di anyen. Sèlman, n ap pase, pa gen, li di pa gen lòt, pa gen kote pou n pase pa dèyè. Kounye a m di wi, kounye a n ap pase tandreman, n ap prale dèyè, kounye a n pase tou dwat. Kounye a, lè n rive kote yo a, yo di, kote w, mesye, kote w prale avèk medam sa yo? N a di yon bagay nou pral chèche nan yon kay nou gen dèyè a. Kounye a n pase tou dwat vrèman, lè n rive, mesye a fè m fè yon ti chita. M chita, apre sa l di, reprann fòs ou, ann ale, lavi kontinye. Kounye a li pran nou, li retounen ansanm avè nou. Kounye a vrèman, m te deja malad. Sèl sa mwen m te ka fè, se pran machin epi retounen Okay. Lè m retounen Okay, m al jwenn pitit mwen an, m anbrase l, m di mèsi Bondye paske m te gentan, paske m te gentan. Donk ou pa gen chans jwenn anyen nan kay la? Ou pa menm gentan rantre menm non plis? Lè n ap retounen, baryè a ouvri, m wè pòt la ouvè. M wè pòt la ouvè, se debarase y ap debarase. Lè m retounen Okay, m anbrase pitit mwen, m di mèsi Bondye paske m te gentan sòti ansanm avè l. Dakò. Kounye a la menm, fò m retounen la, son. Wi, men kòman w viv depi lè a e kote w dòmi? M ap dòmi kan yon ti sè m. Lè m kòmanse, depi m gen plis ke dizan, pitit mwen genyen an gen sizan. M gen plis ke dizan depi m kite Okay. Se papa m ki mete m, ki mennen m Okay, nan antèman papa m. Silvouplè, ede m a ti pitit la, paske nou, Tout bagay vini on sèl kou pou mwen. Menm papa a ki ap viv Sendomeng, li te ale pou move lavi. Li vin, viza l vin fini, li pa ka sikile. Menm anyen li pa ka voye ban nou pou nou siviv. Li di m menm kay la li pa ka peye kote l ye a. M rive Okay aprè plis ke 10 zan. Se desepsyon granm maten sa. M pa t menm ale pou m te rete menm. M kòmanse ap pran desepsyon a pitit mwen. Silvouplè ede m leve pitit mwen an. Paske m santi depi lè m wè, depi lè m vin wè mesye yo ap debarase lakay mwen, m soufri, m ap soufri, m malad, ti pitit la malad depi mèkredi. Li malad. Yo rele m yo di m li malad. Men m pa ka ale, m di kèlkeswa jan sa ye a, fò m pase la pou mesye yo tande m, pou yo gad sa yo ka fè pou mwen. Ok. Monchè, mwen m se Philippe Franck. M gon gran frè m ki mouri setyèm seksyon Mapou sou Bèlans. An nou te mete l nan mòg, nou t ap fè antèman depi nan samdi ki sot pase la. Men tout fanmi an se Pòtoprens ke n ap viv, misye gen pitit li, li gen nou menm, sè, frè, nou tout se Pòtoprens. Gon delegasyon de 3 machin vandredi vè midi pral inè ki t ap travèse, k ap pase Kwadèboukè, n ap tonbe Fon Vèrèt pou nou tonbe Tyòt pou nou ale Mapou. Monchè, gon Nissan Patrol, se li k te devan, gen 2 lòt machin ki dèyè. Lè nèg yo rive, nou tou prè nèg yo, nou wè nèg yo kanpe, nou menm nou ralanti. Epi nèg yo rele nan telefòn, yo di mesye pa pwoche men nou pran an otaj. Yon ekip nèg parèt avèk gwo zam ame jiskodan, yo brake sou machin lan, epi nou menm nou gentan fè bak. Pa dwòl koyensidans machin nan tonbe nan yon twou. Nèg yo di mesye desann se machin nan nou bezwen. Chofè k sou machin nan, m pa konnen Bondye k sove li, misye double machin nan, misye sòti nan twou an, nèg yo kouri, yo kenbe bò machin nan, y ap kouri avèk zam, yo pa tire nou, yo di mesye desann nou bezwen machin sa yo, paske machin sa nou bezwen pou nou fè sèvis nou. Epi nou gentan fè bak, machin, 2 lòt machin yo pase pa, yo retounen Pòtoprens, yo pase pa wout Matisan anlè e nou tonbe, epi nou pase pa Bèlans, nou tonbe pa Jakmèl, n ale Bèlans. Monchè depi samdi, depi vandredi vè inè a nèg yo kache kò yo nan yon bwa, 11 moun nan Nissan Patrol lan, yo rete la yo pa ka monte, yo pa ka desann, men kounye a nèg yo pa ka manje, nèg yo pa jwenn anyen pou yo achte, grangou ap tiye nèg yo, yo rete la nan bwa, yo pa ka ni moute ni desann, jiskaprezan kote m ap pale w la avè w la mesye Dieuseul. Mwen m ap rele w sekou pou m mande kòman n ap fè, èske n ap pèdi moun yo paske nèg yo pa gen anyen nan men, menm lè yo ta gen lajan yo pa jwenn anyen pou yo achte, nèg yo rete san benyen, san manje, Nissan Patrol la nan men yo, e de tanzantan y ap tande dè ti nouri, nou pa konn kisa pou nou fè avèk nèg yo ki pran an otaj. Alò jodi a la mwen rele nan radyo a jis pou m mande leta peyi m, èske vrèman n ap kite Kwadèboukè depase Matisan? Tout malere malerèz k ap sòti Tyòt se la yo pase pou yo vin vann ti machandiz yo. Prèske gen yon dizèn de gwo kamyon, zo reken, ki bloke avèk tout machandiz ladan yo. Machann yo gen achte ti afè yo la, ba yo ret gate sou machin nan mesye Dieuseul, yo pa ka travèse. Nou pa jwenn yon grenn polisye ki vini nan wout la ki pou debleye wout la pou nou jis pou nou kapab travèse. Men kòman n ap fè mezanmi? Men èske timoun yo ap ret mouri nan machin nan depi vandredi yo nan machin, men jodi madi yo pa manje, yo pa bwè, yo pa benyen. Kòman n ap pase pou nou retire moun sa an otaj leta peyi m? Mwen rele nan radyo a la maten la mesye Dieuseul pou wè kisa moun yo ka fè pou nou paske machin nan la si nèg yo jwenn machin nan yo pran, y ap pran e yo ka menm tire mesye yo sou machin nan. Mezanmi ki kòman n ap fè? Nou oblije kounye a la ou konnen Mapou pa gen mòg se Tyòt mòg mò a te ye. Depi vandredi a nou te retire l nou mete l Mapou. Pou n te fè veye vandredi swa pou antèman samdi, nou te oblije repòte dat antèman nan dimanch. Li pa ka rete, antèman oblije fèt. Tout bagay gate nan machin, men mesye yo te an otaj. Bon, nou pa konn kòman pou nou fè. M rele maten an la pou m wè kòman yo ka ede nou nan ka sa, mesye Dieuseul. E vandredi an, vè midi, madam nan t ap soti Kanapevè pou pran direksyon Dèlma pou fè zòn Kafou Ayewopò. Epi li pa rantre. Vandredi akote de midi li te sòti. Men nou pa konnen egzakteman sou pakou sa ki kote kidnaping nan fèt egzakteman. Paske lè yo rele nou, nou tande vwa l, men yo pa ba l aksè pou l pale avè nou vre, pou n ta gen tande l ki kote egzakteman. Sa vle di sou pakou sa a nou pa gen yon kote egzak. Donk depi vandredi yo pran l lan, se yon sèl fwa yo fè n pale avè l, ou pale avè l? Pandan anviwon 3 fwa. Ok. E sa, kisa bandi yo reklame kòm kondisyon pou libere l? Bon, yo reklame 200 000 dola ameriken. Yo mande, epi apre, yo vin desann a 100 000 dola ameriken. Men mwen menm, moun nan se yon malerèz li ye, se yon moun, mwen te di yo ke yo pa konn moun yo kidnape a. Epi yo te di m konsa ke yo te gentan gen tout enfòmasyon de moun y ap pran an. Mwen te senpleman di yo konsa ke moun ki ba yo enfòmasyon an, li ba yo yon fos enfòmasyon paske moun yo kidnape a se yon malerèz li ye. Se konparèt li konn vann, se pa yon moun ki gen yon gwo anplwa, ki gen yon gwo biznis k ap fonksyone, k ap rantre kòb. Se madanm ou? Wi. Se yon malerèz li ye, mwen menm m p ap fè anyen mwen menm. Sa vle di nou pa gen mwayen sa yo, nou pa gen mwayen sa yo pou nou rekipere moun nan. Alò mwen t ap pale avè yo nan konsyans yo, si yo te ka fè jès lan pou yo ta libere madanm nan mwen pase nou te mèt fè tout sa nou fè nou p ap ka jwenn kòb sa yo pou nou bay. Paske nou pa ni gen fanmi ni gen zanmi ki gen yon nivo konsa pou ta ede nou. 100 000 dola ameriken. Yo ede nou 100 000 dola ameriken. Nou gen yon timoun ki gen 4 an ki vrèman ap kriye paske l pa wè manman, paske manman an chè pou li anpil, menm lekòl li pa ka ale, pa gen moun pou rete avè l, se ka yon moun m oblije mete l. Epi tout negosye nou negosye, yo fè nou konprann ke yo te gen tout enfòmasyon, nan sans yo pale avè nou an, se kòmsi se yon moun ki pale avè yo de men tèl moun. Ki mete yo sou kou a. Yo kidnape. Men poutan moun nan, petèt se yon rayiman, men se pa pou yon bagay ke l konnen l genyen vre. Paske pa gen okenn mwayen, pa gen okenn espwa ke n ka jwenn kòb sa a pou nou bay. Se malere nou ye, nou pa gen mwayen. Si n te gen mwayen sa a, bon, li pa t menm vè jou a menm. Depi jou yo rele a, kòb la t ap gentan ale. Men m te mèt fè, nan laj m ye la, m te mèt fè tout rès vi m ap travay la, m p ap gen kòb sa a pou m bay. Alò mwen menm, mwen pase pou m te, menm nou menm, si nou ka ede m sansibilize yo a de pawòl ki ka antre nan konsyans yo, yo pale avèk yo pou yo te ka libere madanm nan mwen. Bon, m pa t ap gen bouch pou m remèsye yo pou sa, si yo te ka fè sa pou mwen, paske nou p ap jwenn mwayen sa pou nou bay. Bon, mesye, lage dam nan, nou pa bezwen pèdi tan nou, pa gen mwayen ditou. On moun k ap vann konparèt, konbe kòb li ka ekonomize pou l n ap pale l de dola ameriken. Sa se sa ke kòb moun sa yo wè nan rèv. Enben ok, mesaj la pase. E bon, la nou menm nou pa gen pou n adrese n avèk moun yo dirèkteman, men ou menm ou kapab pale avèk yo e yo tande w. Alò, mwen pa bay non moun nan. Bon, fò ta bay yo konn kiyès ki, si se mande w ap mande. Mwen menm, mwen rele Edlin Cinéas. Li menm li rele Evelyne Etienne Cinéas. Donk se madanm ou? Se madanm ou. Wi. Ok. Donk, ou di sa pase ki kote? Non, mwen di w m pa gen yon kote fiks. Ok, non men ki pakou li? Nan pakou Kanapevè pou fè sou Kafou Ayewopò, fè sou Dèlma. Ok, ok, donk sa vle di se pa twò lwen, se pa Kwadèboukè kanmenm. Non. Se pa Kwadèboukè. Bon, pa egzanp, li sòti a, nou pa konnen si o pakou si te gen yon devyasyon. Men se pakou sa nou konnen l t ap fè. Se vann li t ap vann pandan tan sa, non? Non. Ah, ok. Ok. Enben dakò frè. Dakò. Mèsi. Bonjou ekip Karayib lan. Mwen pase la maten an pou m ka fè yon mesaj pase. E lendi ki te 24 janvye, mwen soti lakay mwen, mwen kite pitit mwen lakay mwen ansanm avèk madanm ni. Men n ap viv nan menm lakou, nou p ap viv nan menm kay. Se Dèlma m ap vann. Lè l te vè katrè, mwen leve m al lakay mwen. Lè pou m rive Onavil, se la m abite, ou antre nan 16 la, Onavil pwolonje. Lè pou m vin rive, m rive a sizè. Li gentan fè nwa, m antre lakay mwen. Men lè m ap antre lakay mwen, mwen wè nan kay pa pitit mwen an gen yon pòt ki ouvri. Mwen fè ti gade ladan l, epi m wè kay lan, anndan kay lan vid. Epi m di, o, sa moun sa yo gen la? Men m pa wè pyès moun nan lakou a. Koulye a m fè yon ti kanpe, epi annapre mwen ouvri pòt kay pa m nan pou m antre. Lè m ouvri pòt la, m antre, nan fènwa, m wè tankou se yon estati ki kanpe anndan kay la. Lè m rale telefòn mwen, m limen limyè m, m ap gade epi m wè se pitit mwen k mouri. Ou jwenn pitit ou mouri? Wi, pitit mwen. Anndan lakay ou? Anndan kay la. Pitit gason? Pitit gason. On sèl pitit la m gen. Li te gen madanm? Wi, li t ap viv ak madanm ni nan kay la, nan lakou an, li marye ak madanm ni. Mwen wè l ajenou, epi li gen yon fil kab ki pase nan kou l, epi yo mare l anlè konsa nan kay la. On fil? Ki fil? On fil, on fil kab yo. Epi, m di. Kòmsi se te yon moun ki ta pann tèt li? Wi, tankou li ta yon moun ki ta pann tèt li, men se pa yon moun ki pann tèt li vre, paske l ajenou. Se makiye yo makiye kadav la? Wi, l ajenou. Epi, Bondye ban m fòs, paske m pa konnen mwen menm si m te ka fè sa. M pa fè bri, m nèke limen limyè, m gade, epi m di, enben oke Jezi, m p ap rete, ann ale. Epi m ouvri pòt la, mwen repouse pòt la ankò, epi m kouri, m soti, m pa fè bri, m pa fè vwazinay, pès moun konn sa. Mwen tou soti. W al rele jij, e kisa w al fè? M tou ale Dèlma, m dòmi. W al lakay ou? Wi, non, m dòmi yon lòt kote, paske l gentan ta pou m retounen Onavil, Kwadèboukè ap frape, paske fòk se Kwadèboukè pou m ta jwenn jij. M p ap jwenn nan lè sa. Ki lè w dekouvri kadav pitit gason w nan? Ki lè l te ye? Nan lè a, l te nan sizè edmi. Nan aprèmidi? Wi, nan aprèmidi. Ou di nou pa fè lòt bagay ke tounen lakay ou? Wi, m retounen, m al chèche yon lòt kote m dòmi, m kite mò a nan kay la. Se menm kay la ou te rete? Wi, nan menm kay la m te rete. Wi, se drèt kote m ap dòmi an, se la yo met mò a. E pòt m kite pòt mwen fèmen. Men li gon kle nan men l. Yo gen kle nan men yo nan lakou a yo menm. Kay la e pou ou oubyen pou pitit gason w lan? Wi, lakou an pou mwen, men pitit mwen gen kay nan lakou an tou. L abite lakay li, mwen m abite lakay mwen. Donk se lakay ou ou jwenn li mouri? Wi, lakay mwen m jwenn mò. Ok, donk se pa lakay li? Non. Men nan madi ki 25, mwen, nou, m pran yon bòfrè m ansanm avè m, nou oblije monte Bon Repo, nou desann Bon Repo, n al chache jij de pè. N al chache. O landemen? Wi, nan madi. N al chache jij de pè, epi se lè n ap antre, se lè a tout moun konnen. M pa konnen si te gen moun ki te konnen a si pa t gen moun ki pa t konnen, men pou mwen menm se lè n ap antre, se lè a yo konnen te gen lanmò nan zòn nan. M vin ansanm avèk jij de pè, lapolis, bagay pou vin fè konsta. Kiyès ki fè moun nan zòn nan konnen te gen lanmò piske w pa t pale a ankenn moun? Non, men se sa m di, m di m pa t konnen si gen moun ki te konnen paske m pa t fè bri, m pa t fè anyen. Se lè m ap antre tout moun wè m ap antre ansanm avèk jij de pè, lapolis, epi m tou antre ansanm avèk. E kounye a sa k pase? Ki pwoblèm ki gen kounye a? Rele anbilans. Non, paske m te gentan ale DPCJ. DCPJ. Kounye a mwen m te vle fè mesaj la pase. Kòman pitit ou a rele? Demara Deshommes. Ki laj li te genyen? 36 ans. Ok, kounye a kote li antere deja? Non, li pako non, li nan mòg. Ok. Nou konbyen k ap viv nan kay la? Mwen menm avè l ki t ap viv nan kay la ak madanm ni. Madanm ni gen 2 pitit men ki pa pitit li. Kote madanm nan koulye a? M pa konnen non. Oh. M pa konn abone avè l, ou pa gen nimewo telefòn li? Bon, yo rele l sou telefòn, yo pa janm jwenn li sou telefòn. Èske èske jou an l te la? Roseline Derisma. Roseline Derisma? Wi. Moun ki kote li ye? Moun Ans Wouj. Pa t gen pwoblèm, Roseline te nan kay lan nan peryòd lan, Roseline Derisma. Wi. Lè w te sòti a, Roseline te nan kay lan avèk pitit ou an? Wi, pa t gen kras pwoblèm. Lè w vini, nou pa jwenn Roseline Derisma? Non. Li gen bagay li pran nan kay lan, li kòmsi Kay la blanch, m jwenn kay lan blanch. Kisa moun nan zòn nan di? Bon, lekontrè tout moun nan zòn nan menm sezi. Non, lè m di kisa yo di, èske yo te wè si kay la blanch, yo te wè l t ap bwote, etsetera? Yo pa t gen, yo pa t wè. Yo pa t wè, paske se pandan m parèt mwen menm, m vin fè, m vin a jij de pè pou m vin fè konsta a, se lè a tout moun kanpe, tout moun ap di, o kijan madan Demara ta touye Demara, kijan, m konnen yè m te wè l la a katrè, kijan, kòman l touye l la, kijan, kòman, m pa konprann, m pa Kòmsi yo makiye kadav la, kòmkwa ke se ou menm ki ta tiye l? Jan makiyaj lan fèt lan, paske se nan chanm ou Wi, nan chanm mwen, nan chanm mwen m jwenn li. Kisa misye te konn fè kòm aktivite? Li fè plonbri elektrik. Li pa t ajan maketing, non? Wi. Wi, li konn vann e bay maketing. Pou jis kounye a nou pa janm jwenn Roseline nan telefòn? Non, nou pa janm jwenn. E pitit timoun yo, pa t pitit mesye a? Non, pitit madanm nan yo te ye. Yo t ap viv nan kay lan tou? Wi. Nou leve nou pa jwenn timoun yo? Non, nou pa jwenn, m pa jwenn timoun. Nou pa jwenn ni Roseline ni timoun yo? Non. Kèl istwa. Ok, donk kounye a, pa gen moun ki arete nan dosye a la? Non. Ok. Enben, dakò. Kadav la nan mòg kounye a? Wi. Donk kisa, pou kisa ou vin nan radyo a menm? M vini pou m te ka fè mesaj lan pase, paske bagay yo gentan nan men lapolis. Mwen m vini pou m ka fè mesaj lan pase. Epi annapre, m degaje m pou m fè antèman l. Sizè, w ap viv nan yon zòn, donk vwazinaj se fanmi, Guerrier, ou rive ou jwenn kadav pitit ou epi ou di m ou pran wout Dèlma, ou pa santi. Ou te dwe alète moun. Ki jan w esplike sa? Non, mwen menm mwen pè jan m jwenn kadav lan. Ou rive jwenn pitit gason w nan chanm ou, vwazinaj se fanmi, pa vre Guerrier? Donk ale al dòmi Dèlma pou w tounen nan demen. Donk kòm manman, gen sa yo rele zantray matènèl k ap rache, k ap dechire, nou timing sa a yon ti jan Ok. Poukisa refleksyon sa, poukisa desizyon sa, pa alète, pa di pèsonn moun ke ou jwenn pitit ou mouri nan menm moman an? Vil nan lè sa pou al dòmi jis Dèlma. Men pou kisa k fè m ale, se mwen sèl a pitit lan k ap viv nan zòn nan. Wi. Lè m rive m reyaksyon an jan l ye a, m di oh! Roseline pa ta ka tiye Demara si yo mete Demara la jan l ye a mwen menm yo pral tiye m dèyè. Se sa k nan tèt mwen. Se pa t anyen ankò k te nan tèt mwen. Ke m wè m pa gen moun nan zòn nan, si m rele anmwe, Roseline gen dwa al antou. Depi kilè w abite nan zòn nan? M abite nan zòn nan depi 28 desanm 2010. Wi, nan men sa vle di ou gen zanmi, ou gen moun, ou pa gen moun ou konn pale menm? Wi. Non, m gen moun m konn pale. Wi, men. M pa yon moun ki konn gen tan kòmsi pou chita nan pale ansanm avèk zanmi. Mwen toujou di bonjou ak tout moun. Bonjou sè Klo, bonjou entèl, se konsa. Paske depi l fè sa l jou m soti, l te mèt jou dimanch tou, mwen leve m toujou soti bonè. Se mwen ak pitit lan k ap viv. Kote papa li, pitit lan? Papa l andeyò. Ou pa t rele papa a menm jou a? Non, m pa t rele papa a menm jou a. E nan demen an? E nan demen Kòsta, nan moman Kòsta ou fè papa l konnen? Wi, se paske m vin wè, se pè m vin pè pou m pa rete nan kay lan paske l gentan fè nwa, sa k fèt la, m di mwen menm si m vin, m ka viktim ladan l, mwen kouri m pran yon moto pou m al chèche kote fanmi m ye pou m al esplike ka, paske m pa t vle kanpe ladan l pou kont mwen. Ok, men yo pa retounen avè w nan. Lè w rive Dèlma, w di fanmi w kote w dòmi an, w di sa k rive a? Wi, sa k fè yo pa retounen avè m sou lechan, se pwoblèm Kwadèboukè a, paske epòk sa Kwadèboukè t ap frape. Se Kwadèboukè pou w te pase? Wi, fòk se pa Kwadèboukè pou m pase pou m te jwenn jij. S on chans nou pran, nou rive nan pòs Bon Repo a, m pa t panse m t ap jwenn jij. E lè nou rive Bon Repo, nou jwenn tout mesye yo la. Nan demen? Nan demen, nan madi, yo di Kwadèboukè pa bon, tout nèg yo anba isit. Se pa zantray mwen k p ap rache, mezanmi, yon sèl pitit, li pa de, l pa twa. Li pa de, l pa twa, yon sèl pitit. Ou te okouran te gen pwoblèm ant li menm avèk Roseline? Non, yo pa t gen pwoblèm. Men ou pa konn fanmi Roseline, ou pa konn manman l, papa l? M pa konn manman l ak papa l, men frè l ak sè l toujou lakay lan. M pa Kote yo, ou pa jwenn yo, ou pa pale avè yo? Non, non. Ou pa jwenn pyès moun sou telefòn. Bon. Ok, donk.